tire sou nou. Non, pa di fè tantativ. Yo te gen dwa pran yon tchèk. Yo te gen dwa pran yon tchèk. Lè n ap fin gen tout eleman enfòmasyon an, apre sa misye pral kominike avè nou. Dakò? Ou konnen l pa ka sòti konsa la, l pa la moun nan? Non. Pandan moun yo kòlè. An kòlè, yeah, pandan moun yo an kòlè. Ou konnen li pa ka fè l. Non, nou menm nou fin wè prèv yo. Non, men nou kwè l, nou kwè l, nou kwè l, nou kwè l, men yo menm yo pa wè l. Tande mwen, sa m mande inisyativ la, mwen menm. Paske m te gen yon almanak, yon kalandriye k soti la, 7 jou peyi a pral bloke, e mwen menm se etidyan, m bezwen al lekòl. M di, m ap vin gade, depi sa nèg yo ap di deyò a, se yo pran mesye a nan kidnapin vre, pou mwen menm, pa gen opozisyon ankò. Peyi a fini. Pou mwen menm, ou p ap janm anyen. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? M swete nou tout anfòm. Non pa mwen se Enoy Michel. Mwen byen kontan retwouve m pami nou pou m pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Nou sot gade videyo sa a, m kwè nou kontan gen yon lide de li. Paske yè, gon rimè k ap kouri, e pa rimè, se yon reyalite, menm ke gen kèk bagay ki pako devwale, ki ka di vrèman ki ka bay yon vrèman verite èske si se vre. E nou konnen yè e pitit Eric Jean Baptiste la fè Eric Jean Baptiste e kriye kòm yon timoun. Bon mwen menm menm m sezi bagay sa paske e m pat panse yon bagay konsa. Si mwen menm mwen sezi e m pa bezwen nou pale nou pou Eric Jean Baptiste paske pitit li fè aksyon sa si se vre paske yo pako yo pako devwale vrèman vre èske si se yon tanta yon tantativ kidnapin sè ke nap tann nap tann dcpj pou ki bay definitif ke èske si se vre wi ou non m kwè li enpòtan pou nou menm k ap repete pawòl sa yo, an nou tann, an nou tann dcpj, paske pa bliye, rimè, yon moun ka sou yon machin, yon moun ka sou yon machin epi yo fè rimè sou li, epi yo di moun sa lan kidnapid, epoutan se pa vre. Sa vle di, se pou nou tann lajistis fè travay li anvan nou di wi oubyen non. Pa bliye avanyè la, kote popilasyon an te wè yon machin ki te sispèk, lapolis te anvayi machin nan, popilasyon an te gentan di wi, sa se yon machin kidnapin, epoutan se manti, se chèf ki te lan machin nan, sa vle di, nou wè, gen kèk bagay nou pa ka kouri di nan bagay yo. E lòt enfòmasyon ankò sou afè kidnapin yo di pitit Eric Jean Baptiste la fè a, pou nou menm, nou pa ka di non, nou pa ka di wi. E lòt, yon bagay m ka di nou, Moïse Jean Charles te pale sou yon radyo, sou yon radyo, li te di anpil bagay, Pou mwen menm sè ke Moïse Jean Charles son yon mason paske li menm aprè yon jou li fin deklare e men kijan kidnapin yo fèt la se 3 sektè kap pwodwi kidnapin nan e choy di choy fèt epi e yo kenbe pitit Eric Jean Baptiste la nan kidnapin. Nou di yo kenbe, n ap presize pou moun yo paske nou pa ko fin konfime, paske nou pa ka kouri di sa, paske yo pa kenbe moun, yo pa kenbe pitit li a avèk yon moun yo kidnape, kote moun nan ap di wi se pitit li a k kidnape l vre. Sa vle di se yon bagay nou pa ko ka konfime, men Tout moun nou wè nou wè lan videyo a tout moun ap sèpifye di wi yo te yo se machin sa yo sispèk bagay sa yo pitit Jean Eric Jean Baptiste vrèman se Eric Jean Baptiste ki te lan machin nan m kwè e nenpòt sa k genyen sou dosye sa n ap pote l pou ou paske e sou chèn sa nou pa vle sou chanèl sa nou pa vle e bay fo enfòmasyon e n ap fè bagay yo plis pwofesyonèl pou pa gen erè. Se sa k fè nou pa ka antre pi fon, èske si se vre ak si se pa vre. Brèf, n ap antre lan nan Moïse Jean Charles ki te fè anpil deklarasyon lan yon radyo li te pale. M kwè lan deklarasyon sa yo, aprè yon jou, li te vin, pitit Eric Jean Baptiste la vin tonbe nan anba akizasyon sa, paske an nou di l konsa, nou pa ko gon verite. E m kwè Moïse Jean Charles e sanble yon masonlòj. N ap tande Moïse Jean Charles ki t ap pale nan radyo sa ki te bay an pakèt bagay e li anonse de ODMA ki te denonse, kòman yo rele, kòman yo rele ansyen depite sa ankò, Profane, Profane, Profane se li menm ki te bay Odma zam, paske Odma li menm li toujou ap denonse Profane, se li menm ki te ba l zam, se li menm ki fè l bandi. Mwen kwè Leta gon wòl pou l jwe nan sosyete a, paske si gwo touryan yo, se yo k ap pwodui zak sa yo, se yo pou nou mare. E m te di sa sou chanèl sa deja. Gwo touryan yo, sa k ap gwo vès yo, se yo pou n, depi nou tande ti rimè sou yo, fè nou kesyone yo, paske si se yo menm ki ap pwodui l, se nou menm pou n stope anvan nou rive sou ti malere yo, sou sa yo fè ki pwodui an bandi. M ap fè nou tande Moïse Jean Charles ki t ap pale konsa. Avèk milis, avèk lajan. Nèg ki bezwen ale nan eleksyon pou l kontwole teren politik. Li ba yon pakèt moun zam pou kontwole teren politik pou li. Epi l di kidnapè, bon tou ba moun kenbe, ba moun ke yo bay zam yo kenbe moun yo sot kidnape pou mande 200 mil dola, 300 mil dola. Moun ki bezwen kenbe pouvwa, se moun sa yo wi ki kidnap, k ap fè kidnapin nan oubyen k ap fè dezòd anndan peyi an. Men gon lè, non yo ap site. Pwobableman. Lè w di moun ki bezwen kenbe pouvwa, se yo menm k ap fè kidnapin nan. Pi espesifik pou m konprann de kisa w ap pale. Nou klè, nou klè majik, kreyòl pale, kreyòl konprann, tout moun klè, kidnapin nan se yon bagay gide, se yon bagay telegide, se yon bagay ki ap endekse yon kategori moun, men wè moun ki konsène yo vrèman, ki ap bay zam yo pa janm kidnape yo, men se moun klas mwayèn, se medsen, se jounalis, se agwonòm, e se moun ki gen ti biznis oubyen antreprenè, se yo yo kidnape. Se moun tou ki soti nan dyaspora ki bezwen vin envèsti nan peyi an, pou yo kouri dèyè yo, ebyen yo fè kidnape yo. Nou, nou gen kouraj pou nou denonse sa, e nan sans sa a, nou pa pè. Senatè, lè w di m telegide a, telegide pa ki? Pa menm moun m ap, pa menm moun sektè m ap endekse ba w yo, se wi. Se yo li pa yon sekrè pou pèsonn moun anndan peyi a. Gen nan yo tou ki konn temwaye sa nan moun ke konn di se bandi yo ye. Yo konn temwaye sa. Gen youn ki rele Odma, m kwè ki t ap pale sou yon stasyon radyo ki nan kapital la. Li di men ki moun ki bay zam, li di pèp ayisyen an, lè nou wè eleksyon rive, gen de lajan y ap ban nou, se lajan kidnapin. Se li k di sa. Sa vle di si se mwen ki te di l, peyi a t ap cho. Men mwen menm, menm si m pa te di sa, m konnen byen ki kategori moun k ap fè kidnapin anndan peyi a. Se gwo zouzoun ki bay zam. M sonje Majik, m te nan Sena a, lè te gon bato zam ki te antre anndan, si yo monte, si yo desann. Men yo la anndan peyi a nan men moun e ke yo distribye toupatou. Kite m fè yon ti relans avan nou avanse sou mach la e dotre eleman enfòmasyon ki gen yon karaktè plis politik. Politik, genyen plizyè obsèvasyon ki fèt pa de jounalis, pa de moun anndan sosyete a. Ane pase, te genyen de desizyon ki te pran pou te mete yon separatè nan vilaj, nan antre Vilaj de Dye. Sa te pèmèt yon rediksyon konsiderab de kidnaping yo. Otorite yo, yo leve l fen 2020 an, kidnaping nan repati pou la pli bèl. E gen yon pakèt, pakèt, pakèt temwanyaj de viktim ki soulinye, notamman kidnaping Evelyne Sévère la ki fini an dram. E. Vin envèsti nan peyi a. Li pran, li fè tikè l, epi l ap, li di l ap antre lendi ann Ayiti. Dimanch, ap gen kidnapin, ap gen vyolans ki fèt wi. Pou moun sa pa rantre vin envèsti. Moun ki dyaspora ki pral vin fè yon antrepriz ki pral antre an konpetisyon avèk moun ki sou teren an, pa bliye, Majik, gen yon goumen la anndan peyi a, ban m di w, fò m bay verite.